Medam, mesye, nou salye w e nou kontan ou la avèk nou. Epi mèsi anpil dèske ou souskri a chanèl nou an. E ou menm ki poko souskri, ou kapab peze ti bouton souskripsyon anba non nou, epi yon fason pou kapab vini e resevwa tout videyo nou yo lè nou pote yo. E answit, nou mande w pou pataje videyo nou yo. Se yon plezi jodi a pou nou gon envite avèk nou sou chanèl la. Non li e nou gen pou nou ba w l toutalè, men li menm li se yon ekriven, yon teyolojyen, e yon moun ki gen metriz li nan management epi nan administrasyon, epi li gen degre li tou, e byen si nan syans ekonomik nan Université d'État d'Haïti. Rezon ki fè nou la jodi a, n ap pale de yon liv ke li apèn e pibliye, dizon kèlke mwa de sela, e m ap ba nou tit liv lan, se Le plan de Dieu pour la famille. E donk sa vle di yon trè bo tit, e donk si pa egzanp nou ta wè, donk men pa rapò avèk la fami, e an jeneral kòman e relasyon paran avèk pitit kapab ye, relasyon madanm avèk mari yo kapab ye, epi dotre choz ankò. Donk nou pap nan videyo sa gen opòtinite pou nou pale de tout, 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 tout sa ki genyen e nan liv la, men anfen, n ap, an jeneralman, n ap pale, n ap bay pastè Exantus e mwayen pou li salye oditè yo trè, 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 trè vit, epi answit n ap pale de kisa liv la pale an jeneral. Frères et sœurs, chers auditeurs, auditrices, téléspectateurs, téléspectatrices, mwen salye nou trè fò nan non Senyè nou an, Sovè nou Jezikri. E se yon plezi pou m kapab avèk nou sou chanèl sa, pou nou kapab fè yon ti dyaloge ansanm autour de la famille. Donk, m kwè nou gen anpil pou n di, men ou konnen se pa sèlman jodi a. Donk, depi jodi a, mwen mande w pou kapab toujou fè aranjman pou ke ou pran ti chèz ba w pou nou kapab fè ti pale, ti koze sou la fami. Pastè Exantus, ou fenk sòti yon liv, Le plan de Dieu pour la famille. Èske, jeneralman, nan yon sirvòl, ou kapab di nou de kisa liv la pale, e de ki lòt pwen, byen ke nou te entwodui liv la, men de ki lòt pwen, jeneralman, ke ou pale nan liv la menm? Merci beaucoup pou kesyon an, se yon ekselant kesyon. Tout d'abord, le plan de Dieu pour la famille, ki se sijè sa nou trete a, si m ta mande pou m ta rezime l nan 2 mo oubyen 3 mo, nou kapab di se être heureux, être béni, être épanoui. Se sa ki plan Bondye pou tout fanmi nèt. Sa vle di si w wè fanmi w pa ere, yo pa beni, yo pa epanwi, konnen ke yo rate bi a, paske bi Bondye pou tout fanmi, se pou yo kapab ere, beni, epanwi. Bon, si m ta mande w kòmsi, ki referans biblik ke nou genyen, jisteman kòmsi ki, dizon, akse sou, dizon, bezwen sa a. Merci beaucoup. Nòmalman, lè Bondye kreye fanmi, se pou sa mwen di w ere, beni e epanwi. Ere a, se paske li te pran le swen pou kreye tout bagay avan ke li mete nou sou tè a, se yon fason pou nou te kapab gen an abondans tout bagay. Men, epanwi an tou pou nou te kapab epanwi, paske nou gen posibilite nan men nou. Men beni an, se pou nou kenbe yon relasyon avèk li, yon koneksyon avèk li, pou fanmi yo te gen yon entimite avèk li menm. E li menm kòm modèl, kòm gid, ta kapab gide fanmi yo pou yo kapab reyisi. Donk pale, se pou sa nan liv la, nou pran le swen pou nou kapab ede yo dekouvri sekrè pou kapab rete konekte ak Bondye. Lè sa a, li kapab yon gid pou ou, li kapab yon pwofesè pou ou, e li kapab pèmèt ke fanmi lan egziste. Donk, se nan sans sa tou, nou kapab atire atansyon ke pou montre w ke liv sa tèlman enpòtan e li tèlman pratik, li bon pou ke ou kapab ou menm pwokire liv sa, ou kapab jwenn li sou Amazon, si w tape l sou Google w ap jwenn li, lè sa pou kapab beni, pou kapab yon fanmi beni, heureuse et épanouie. Nou pale an jeneral de plan de Dieu pour la famille, epi ladan nou pale de priyorite e pou la famille. Ebyen, m ap gade yon lòt pwen la ki di le projet de Dieu dans la vie de ceux qui le recherchent sincèrement. Pwojè Bondye gen nan lavi. Donk, an jeneral, nou menm ki manm de yon fanmi, tankou nou se mari, epi nou gen madanm, nou gen pitit. Donk, Ki pwojè ke ou, selon Labib, ou panse ke Bondye li menm genyen pou nou menm an jeneral, pou lafanmi? Ok, merci beaucoup. Pwojè Bondye gen pou fanmi yo, se petèt rezime ouvraj la. Paske pou Bondye, se pou sa li fè, li pran le swen, li prepare pou ke nou kapab gen yon fanmi beni. Pou n kapab gen yon fanmi epanwi, pou n kapab gen yon fanmi erez. Men, yonn nan kondisyon pou reyini, se relationship nou avèk Bondye. Men, sepandan, sa pa sifi, paske Bondye gen pati pa l la li fè, li menm, nou menm tou nou gen pati pa nou an pou nou fè. Kisa m vle di pa la? Se pa rete de bwa kwaze epi n ap tann pou nou gen yon fanmi erez, beni oubyen epanwi. Se pa tann pou n ap tann yon kout, m te kapab di, yon kout bòlèt, oubyen yon kout chans. Oubyen yon kout eklè. Egzat. Men se kolaborasyon chak aktè nan fanmiy lan avèk efikasite ki kapab bay rezilta sa. Paske erezman Bondye montre nou nan Labib kòman sa posib, e sa vle di Bondye fè pati pa l la deja. Nou sèlman bezwen soutyen l pou nou kapab reyisi pati pa nou an, men nou menm nou gen wòl pa nou pou nou jwe tou. Bon, nou genyen pou nou ka fè plizyè, dizon, epizòd de ti rankont sa ke n ap fè. Gen mari, gen madanm, gen timoun yo, tout bagay sa yo, donk tout moun sa yo se aktè nan fanmi an. Donk m ta renmen touche youn ou de pwen. Donk si nou te ka pale, pa egzanp, de mari a, oubyen ki se papa timoun yo, donk sa vle di ki wòl li? Konprann? Mari a, an jeneral, ki wòl li? Non, lè nou di an jeneral, nou p ap di wòl li senpleman alega de madanm li, non, men wòl li an jeneral nan fanmi an. Swa alega de timoun yo, oubyen alega de madanm li, bagay sa yo. Ki wòl yo menm? Ok. Mèsi anpil pou kesyon sa a. Men yonn nan tèks m panse k ap ka kowobore avèk repons nou an, se Efezyen chapitre 4 et le verset 3 ki di, Et vous, pères, n'irritez pas les enfants. Ici ne signifie pas exactement papa ni mari, li siyifi paran, men li pi bon pou m kapab ede w dekouvri kisa sa vle di paran oubyen papa e wòl pa mari a. Toudabò, fòk mwen atire atansyon ke m devlope sa nan liv la tou, yon papa se yon lidè. Bib montre kòm lidè, se okontrè c'est un serviteur, c'est un protecteur, c'est un guide, se yon moun ki la pou m te kapab di, pou kapab prevwa avni fanmi lan. Yon pwotektè. Yon pwotektè. Ou konprann? Donk, se sa le sens biblique et théologique du terme papa oubyen paran. Sa vle di, se pou montre ke Labib kont yon paran ki pa pran responsabilite lidèchip li. Donk, ki lage lidèchip fanmi li atè. Paske li menm se yonn nan moun ki pou prevwa, e se sa ki wòl Jezi jwe nan lavi nou, li kòm modèl pou n kapab yon bon paran, pou n kapab yon bon papa. Donk lè sa, non sèlman l ap yon bon paran pou fanmiy lan, pou manman, pou papa, men kominote a kapab kopye sou li tou. Kominote a, li kapab yon egzanp pou kominote a tou. Nou gen pou nou tounen, e nou pa vle fè videyo sa twò long, e nou gen pou nou tounen jisteman nan lòt rankont ke n ap fè, nou k ap an kèlke sòt pale kòmsi de wòl de lòt manm nan fanmi an, nou kapab di tou nan lòt videyo ki ka vini, nou ka di wòl madanm nan, epi wòl timoun yo tou. La famille est une institution divine. Dieu a un plan de bonheur pour tous les couples constitués à travers l'union sacrée du mariage. En guise de guide d'orientation pour entretenir votre famille, pour qu'elle soit heureuse, bénie et épanouie, le pasteur Isaac Exantus met à votre disposition ce document, Le plan de Dieu pour la famille. Un livre qui vous aide à comprendre le but de cette institution créée par le Très-Haut et comment construire une famille qui reflète la gloire de Dieu. Spécialisé dans le champ de la famille et du leadership, pasteur Isaac Exantus, prédicateur de l'évangile, chercheur et théologien, vous propose cet outil important pour la construction, le bien-être et la restauration des familles. Si vous aspirez à fonder une famille, cet ouvrage est conçu pour vous. Et si vous voulez préserver votre famille des attaques de l'ennemi et des conceptions du système du monde présent, nous vous conseillons de faire de ce livre votre guide vers le bonheur de votre foyer. Le plan de Dieu pour la famille. Procurez-vous un exemplaire de ce document sur Amazon en français ou en anglais ou contactez-nous au 845 806 81 73. Faites des valeurs spirituelles et bibliques la base de votre famille. Ben, antretan, donk, nou di tout moun mèsi e ki t ap fè ti tande sa e sou rankont ke nou gen avèk pastè Isaac Exantus sou la fanmi. E nou vle raple w tou, liv ke li, ki sòti an, se de li menm ke n ap diskite, se Le plan de Dieu pour la famille. Donk sa di, nou di w mèsi dèske w t ap tande, epi n ap jwenn nou nan yon lòt videyo ankò, kote nou ap kontinye diskite avèk pastè Isaac Exantus sou liv egzakteman ke li fè sòti resaman. Se yon trè bon liv e ki vrèman ki kapab edifye moun ki ap e ki li li egzakteman. Mèsi dèske nou t ap koute epi n ap resevwa e n ap wè yon lòt lè ankò.